Gen de modèl moun ke w ye, de fason ke w prepare lavi w, ebyen ou pa ka rantre nan yon relasyon tèt anba. Ou pa ka se yon moun ki fòme entèlektyèlman, sosyalman, ki resevwa de bòn edikasyon familyal, epi ou ka chwazi nenpòt moun ki soti de nil pa pou antre nan lavi w. Non. Se vrèman danjere. Avan menm ke w antre nan relasyon avèk yon moun, ou ta sipoze konnen nivo entèlektyèl moun sa, nivo akademik li, ki fanmi l, ki moun li ye, antouraj li. Paske, relasyon se yon jeu d'intérêt ki li ye. Lè w pral nan relasyon avèk yon moun, fò w konn kisa w pral defann. Li pa fòseman lajan, men moun nan ki moun li ye. Paske, lè w rive nan relasyon avèk yon moun ki a ba nivo, ebyen, nou vin devlope sa k rele yon enkonpatibilite de karaktè. Sètadi ke nou pa wè nan menm direksyon, nou pa gen menm langaj, nou pa gen menm ideyoloji. Ebyen, li trè danjere. E, jan de moun sa yo, lè yo sispèk ke w avanse yo byen lwen yo, kisa yo fè? Pou yo kenbe w, swa yo ansent pou ou, oubyen yo ansent pou ou. Yo fè tout sa yo kapab pou yo mare pye w. E kounye a lè je w vin klè, paske moun sa a, se petèt ou wè se yon nèg vant pla, byen kanpe, ou te bezwen, ou konprann, oubyen ou wè fanm nan, ay, bèl mouda, bèl devan, bagay, epi kounye a je w vin klè, ou vin wè ou pa ka rive okenn kote a moun sa a ou anvi sòti, ebyen, gen yon pitit nan wèl ou. E avèk pitit sa, y ap fè w mache SS. Ou ka menm pèdi lavi w. Paske m konnen de gason deja, ki gen de fanm prepare nan lavi yo, e fanm nan deside kite yo, yo tiye fanm nan. M konn de fanm deja, gen de nèg ki prepare nan lavi yo, yo estime ke si nèg sa kite yo lavi yo fini, ebyen, yo fè posiblite yo tiye nèg la, yo fè fiziye yo, oubyen al nan maji fè pakèt istwa. Ou ta sipoze, e m ap konseye w, lè w ap rantre nan yon relasyon, pran yon ti tan pou konnen moun nan. Pou konn ki moun w ap rantre nan vi w. Paske lè w fin prepare lavi w pou ipoteke la, li trè di.